bonjou, bonswa tout moun. Sa depan a lè w ap gade videyo a. Se zanmi pa nou, Jini, ki retounen avèk yon lòt bèl, bèl, bèl ti videyo pou nou. Epi, an pasan, m ap remèsye chak grenn moun ki deja abòne avèk chanèl la e ki toujou pataje chanèl la e ki toujou kite yon like sou videyo yo lè nou apresye yo. Bon, si nou ka wè jodi a mwen gen zanmi pa nou avèk mwen, alò dikou nou deja konnen ke videyo a li pral enteresan, ok? Bonjou tout moun, kòm nou konnen deja se Woody. Jodi a nou avèk nou e nou gen anpil bèl konsèy, anpil bèl bagay ke nou pote pou nou jodi a. Donk, sitou anpil konesans paske e mwen avèk fiyanse m nan nou gen pou nou pati an vakans e gen anpil bagay nou te konnen nou vle pataje l avèk ou menm k ap gade videyo a, ou menm ki pa t konnen tou, nou vle pataje konesans sa yo avèk ou. Donk, pou n kòmanse, nou pral di w ke tout peyi yon moun k ap viv an Ewòp kapab vizite. Sètadi, si yon moun ap viv Lafrans, Bèljik, Laswis, Espay, e, bon, pe enpòt nan peyi sa yo, Pòtigal, eksetera. Donk, depi ou ap viv ladan yo, ou gen yon tit de sejou, e sa nou, menm si yon papye 1 an, sa nou rele rezidans lan. Donk, ou kapab vwayaje nan, pou al vizite nenpòt nan peyi sa yo. Donk, pou n kòmanse, nou gen Jini ki pral di nou egzakteman. Epi nou menm n ap kontinye avèk ou. Ok. Bon, lan Ewop lan, depi ou ap viv lan peyi ke fiyanse nou deja sot di nou an, nou genyen 27 peyi ou ka al vizite san viza. 27! Oh mon Dieu, c'est énorme. Atansyon. C'est beaucoup, hein, c'est beaucoup. Ou gen bokou, bokou, bokou peyi pou ka vizite. Se te 28 peyi. E donk, piske Wayòm Ini li menm li soti nan Inyon Ewopeyèn nan, donk vin gen yon dezakò. Donk Wayòm Ini mande viza si yon moun l ap viv an Frans, Bèljik, Espay, Pòtigal, eksetera. Donk menm si l ap viv, li pa ka vwayaje Wayòm Ini san ke l pa gen viza. Li dwe fè yon demand viza. Donk viza sa se p ap konplike. Men li dwe genyen yon viza pou l kapab vwayaje Wayòm Ini. Ok, mentnan nou pral di nou tout peyi ke ou ka vizite nan Ewop la. Ok, nou pral pati pou peyi yo, ok. Premye peyi ou ka vizite nan Ewop lan se Almay. Ok. Donk youn nan premye peyi ou kapab vizite san pwoblèm, san difikilte, il suffit ke ou ap viv nan youn nan peyi sa yo. Donk ou gen yon tit de séjour, donk ou kapab vwayaje an Almay pou al vizite, pou al pase bon moman e vwayaje otan ke ou vle. Ok, dezyèm peyi ou ka vizite se? Itali. Nou konnen Itali. Itali se yon peyi ki vrèman vizite, sitou li gen Kolize, li gen Notre Dame, li gen anpil, anpil moniman ki vrèman vizite nan mond lan, ke chak ane se youn nan gran destinasyon touristik pou tout moun ki vle vwayaje, tout moun ki vle vizite. Donk, ou kapab ale Itali pou ale pase vakans. Twazyèm peyi ou ka vizite nan Ewop lan se? Pòtigal. Pòtigal, nou konnen se peyi Cristiano Ronaldo. Oh la la. Donk, gen anpil moun ki ta renmen vizite Pòtigal, men ki toujou ap mande èske yo bezwen viza pou y ale Pòtigal. Men, depi w ap viv nan youn nan peyi sa yo nou sot site la, ou p ap bezwen viza pou ale Pòtigal. Katriyèm peyi ou ka vizite nan Ewop lan se? Espay. Espay, nou konnen se yon peyi ki vrèman bèl e ki gen anpil bèl plaj, anpil bagay. Franchman, waw, waw. Espay, nou konnen gen Barcelone, gen Madrid ki se kapital la. Donk yo vrèman vizite l anpil. Donk ou kapab vizite Espay avèk tout bèl plaj li yo, tout bèl moniman li yo, san viza. Ok, senkyèm peyi ou ka vizite nan Ewop lan se? Luxembourg. Luxembourg, ou kapab vizite Luxembourg. Nou konnen deja Luxembourg se youn nan peyi ke moun viv pi byen e salè li a, li vrèman o top, li akote la Suisse. Donk li vrèman, vrèman byen pou yon moun vizite Luxembourg e menm al viv Luxembourg paske yo peye vrèman, vrèman byen. Oh, ou mèt ale, ou mèt ale, ou menm k ap gade videyo a, oh, ale, depeche w. Depeche w ale, paske mwen menm, M pwale wi, men ou menm depeche w pou w ka ale. Sizyèm peyi nou ka vizite nan Ewòp lan, se Bèljik. Tout moun konnen Bèljik. Bèljik, li se kapital li se Bruxelles. Bruxelles nou konnen se, e yo rele l tou kapital Bèljik e yo rele l kapital de l'Union européenne. Donk se la yo toujou reyini lè peyi an Ewòp yo ap fè reyinyon e tou e tou. Donk Bèljik li vrèman, vrèman, vrèman vizite e nou konnen gen kominote ayisyèn nan Bèljik. Donk li toujou byen pou al vizite paske yo pale fransè osi. Yo pale fransè, yo pale neyèlandè, yo pale alman. Ok. Setyèm peyi ou ka vizite nan Ewòp lan, se? Setyèm peyi ou kapab vizite se Peyiba. Nou te konnen Peyiba. Peyiba se La Oland. Yo rele l Peyiba, yo rele l La Oland. Nou konnen La Oland, li se yon peyi tou ki fèt sou dlo. Se yon peyi li pi ba ke dlo a. Se sa k fè yo rele l Peyiba. Donk li vizite anpil osi. Yo vizite l anpil paske li gen Amsterdam ki vrèman vizite, li gen Rotterdam, li gen anpil lye touristik ki vrèman atraktif. Ok, ale vizite mesye dam. Nevyèm peyi, uityèm peyi ou ka vizite nan Ewòp lan se? La Suède. Nevyèm peyi ou ka vizite a se La Suède. La Suède nou konnen li kapital li se Stockholm. La Suède li vrèman, vrèman, vrèman se yon bèl ti peyi e anpil moun renmen al vizite la. Sitou, La Suède li vrèman pwòp. Li fè pati nan 5 peyi ki pi pwòp nan mond lan. Donk w ap mache, ou p ap jwenn poubèl atè. Li tèlman pa gen N ap tounen ak yon lòt videyo pou n ka di nou ki peyi ki pi pwòp yo, ok? Paske sinon videyo a twò long. Poubèl lakay li, l ap achte poubèl nan men lòt peyi. L ap achte poubèl nan. Se pa nenpòt poubèl. Donk paske yo fè resiklaj. Pa kont, li pa pral achte poubèl nan men Ayiti. M pral voye l al achte poubèl nan men Ayiti. Donk, la Suède, la Suède se yon bon peyi, se yon peyi eskandinav ki vrèman byen, moun, youn nan peyi tou moun viv pi byen nan mond lan. Donk li vrèman byen pou ta vizite la Suède. Èske nou wè kòman lavi a biza mesye dam? Ayiti nou gen bokou fatra, yo pa menm ka ramase yo. Epi gon lòt menm ki ap mande peyi, lòt peyi yo fatra pou l ka resikle. Nou wè kòman bagay yo biza? Adje Bondye, m poko janm wè yon bagay biza konsa. Nevyèm peyi nou ka vizite nan Ewop la se? Ah, nevyèm peyi a nou kapab vizite se la Norvèj. La Norvèj nou konnen se yon gran peyi e se yon peyi skandinav, se youn nan peyi ke moun viv byen anpil e popilasyon an pa anpil e yo gen yon petwòl lakay yo ki mande anraje. Donk, Nòvèj la tèlman byen, gen moun k ap soti Laswèd, malgre Laswèd li byen peye, y ap soti Laswèd pou y al travay la Nòvèj, kote ke y ap, yo jwenn yon salè ki o tòp. Donk, la Nòvèj, waw, si w ta vizite la, se nikèl. Se trè byen. Dizyèm peyi ou ka vizite nan Ewop la, se? Dizyèm peyi ou kapab vizite se Finland. Finland gen anpil moun ki pa vrèman konn peyi sa yo, paske peyi sa yo, yo vrèman rete sou yo, yo pa nan gè. Petèt nan foutbòl ou ka plizoumwen konnen yo, men yo pa tèlman koni. Fòk ou vrèman konnen, fòk ou vrèman dan listwa, fòk ou vrèman nan jeyografi vrèman pou w ap dekouvri yon seri de peyi. Donk, Finland, se yon peyi ke w ta dwe vizite paske peyi la bon. Yo byen peye epi lè fini tou yo gen anpil bèl moniman lakay yo. Donk li vizite si w ap viv, si ou rezide an Frans, ou rezide Bèljik, ou rezide Laswis, ou rezide an Espay, Pòtigal, Itali, Almay, Laswèd, Lanòvèj, ou kapab vizite peyi sa yo san pwoblèm. Ok. Onzyèm peyi ou ka vizite nan Ewop la se? Onzyèm peyi ou kapab vizite se Dànmak. Dànmak, waw! Se tèlman tòp. Haa, Dànmak la twò byen. Haa, yo gon salè anraje. Yo son peyi ki vrèman, o nivo sosyal, yo tòp. Yo tòp. Men ou pa tande pale de yo twòp paske yo pa nan gè, yo pa nan yon seri de bagay. Men yo vrèman, vrèman byen. Se youn nan peyi tou kapab viv byen nan mond lan. Donk, yo trankil. Dànmak, m konseye nou vizite depi nou pa vrèman pwograme nou, donk toujou fè ti vwayaj, al vizite paske sa defoule anpe. Se trè enpòtan. Douzyèm peyi ou ka vizite nan Ewop la se? Douzyèm peyi se Malt. Malt se yon peyi kote ke, anfèt, anpil moun pa konnen l. An espanyòl, yo souvan di Malta. Mwen menm lè m t ap dekouvri l, se te an espanyòl, e m te di Malta. E m konnen lakay nou, Malta e bwè nou bwè Malta. Donk, Malt se yon il li ye. Yon ti il, yon ti peyi tou piti, men li nan Inyon Ewopeyèn nan, li nan espas Schengen nan. Donk se yon ti peyi vrèman, li vrèman bèl, li yon peyi twopikal, li pa fè frèt. Malt pa fè frèt paske li detache l de tout Ewòp la. Donk se yon ti il. Li vrèman byen pou ta vizite Malt. Se trè enpòtan. Trèzyèm peyi ou ka vizite nan Ewòp la, se? Liechtenstein. Liechtenstein se yon peyi ki soti anndan Almay. Pale chinwa pou di bagay sa. Pa chinwa, se alman. Liechtenstein, li soti anndan Almay. Li se yon ti peyi tou piti, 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 piti. Gen anpil moun ki pa konnen l, men se yon ti peyi aparamman ki byen. E moun viv byen ladan l, li pa gen anpil abitan. Donk, depi w vle vwayaje, vwayaje paske vwayaje se lavi. Ok. Katòzyèm peyi an se? Lituani. Lituani non pli, nou pa prèske konn sa. Se yon bann ti peyi ki vin, anfèt, se yon seri de teritwa ki vin pran nesans jis aprè, swa ke yo soti an Itali, swa ke se yon pati ki soti an Almay, swa ke se yon pati ki soti an Espay, sa depan, men gen plizyè ti peyi ki pran nesans. Donk genyen Lituani, Lituani se vè Litali, donk se yon ti peyi ke vrèman si w ta vizite l, li t ap bon. Se yon konsèy. Kenzyèm peyi an se? Lagrès. Alala, Lagrès, nou te konnen Lagrès. Lagrès fè pale de li nan Labib, Lagrès fè pale de li nan epòk Mwayennaj, dan le kontanporen. Donk, Lagrès vrèman se yon peyi waw, yon peyi top, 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 top. Poukisa? Epi li gen anpil il. Li vrèman bèl, li vrèman bèl, li vrèman vizite osi. Anpil moun vizite l. Donk, mwen konseye w ale Lagrès, ale vizite Lagrès, ou p ap regrèt. E il li yo osi, mwen kwè se youn nan peyi ki genyen plis il. Se youn nan peyi ki gen plis, an bann ti il, ti il, ti il akote. Donk, se vrèman enpòtan pou ta vizite Lagrès paske Lagrès bèl. Sèzyèm peyi an se? Otrich. Otrich, e anpil moun konnen Otrich. Otrich, li se, li tou prè avèk Almay. Paske Almay te okipe yo a yon sèten moman. Yo pale alman. Donk Otrich byen osi. Otrich trè byen. Gen anpil Alman k ap viv la. Gen anpil Otrichyen k ap viv ann Almay osi. Donk, yo vizite l anpil paske li bèl. Donk, m ta konseye w vizite Otrich. Disetyèm peyi an se? Polòy. Tout moun tande pale de Vasovi. Wè, egzakteman. Donk, se kapital Polòy. Se yon kapital ke yo vizite anpil paske li gen anpil, anpil moniman, anpil ansyèn egliz, li gen anpil, anpil, anpil bèl bagay. Vrèman, tout moun toujou anvi vizite. Donk, chak ane, yo genyen dè milyon de vizitè ki pati lakay yo. Donk, si w ap viv nan youn nan peyi sa yo nou sot site a, e w ta vle vizite Polòy, san ezite, ou pa bezwen pyès viza. W ap just achte yon tikè ale retou, epi lè fini, w ap fè yon rezèvasyon otèl, epi w ap vwayaje san pwoblèm. Yo p ap menm tcheke w ayewopò. Pa bliye, depi w nan espas Schengen nan, nan nenpòt nan lòt peyi yo w ap vwayaje yo, yo pa tcheke w èpòt. Donk, san pwoblèm. Ou p ap nan tcheke, yo p ap mete ni so sou paspò w, yo p ap mete anyen, yo p ap kontwole w anyen. Sof ke yo ka kontwole malèt ou pou si w pote yon bagay ki dezagreyab. Men aprè, ou an sekirite. Dizuityèm peyi a, se? La Kwowasi. Anpil moun konn Kwowasi nan foutbòl. Foutbòl se li gen yon bèl ekip. E dènyeman la nan koup di mond lan, nou te wè la Kwowasi, waw! Se te yon ekip ki te kenbe Lafrans nan gòje la, se pa t fasil. E tout ekip ki vin anfas li, li te vrèman, vrèman, vrèman o tòp. Vannen yo. Donk, e la Kwowasi, ou kapab vizite Kwowasi san ke ou pa bezwen viza. Ou ka al pase yon vakans, ou ka al a fanmi w, zanmi w, al pase yon ti tan. Donk, li enpòtan pou ale la Kwowasi. Diznevyèm peyi an se? Diznevyèm peyi a se Chip. Chip, gen anpil moun ki pa konnen. Anpil moun pa konnen Chip, men se yon bèl ti peyi. Se yon bèl ti peyi ke anpil moun vizite, sitou Ewopeyen yo. Yo al pase tan ladan l anpil, paske li tou piti, li vrèman, moun yo vrèman adapte yo antre yo. Donk, waw, gen de peyi ou ale, moun yo fè w anvi vini chak ane, paske yo tèlman pran ka w, yo tèlman ankadre w. Ah, c'est du jamais vu. Oh la la, oh la la, oh la la, sa donne envie tout ça. Ventyèm peyi a. Ventyèm peyi a se Ongri. Ongri, souvan ou tande pale de Otrich, Ongri. Ongri, bon, se yon peyi ke yo vrèman vizite e yo renmen anpil. Deja tout destinasyon ewopeyèn yo, donk yo vizite yo anpil e yo renmen yo anpil. Donk m konseye w ale vizite Ongri depi ou gen yon ti vakans, yon ti tan lib, menm si se 2 jou, 3 jou, 4 jou, pa bliye, biyè pou ale nan peyi sa yo, se pa chè, se pa chè ditou pou ale nan nenpòt peyi ki nan Ewop la. Donk se pa chè ditou e se pa lwen. Petèt 1 è nan avyon, 2 è. Donk se enpe fasil. Ok. 21èm peyi an se? 21èm peyi se Irland. Irland. Irland, nou konnen gen Irland du Nord, Irland du Sud, Irland de l'Est, sètadi nan menm Irland lan, Irland lan li divize an plizyè pati. Men Irland li menm, sa k rele Irland lan, li endepandan, li apa, li nan Inyon Ewopeyèn lan, pa kont lòt Irland lan, li nan pati Grand Bretagne. Donk Irland se kapital li se Dublin. Dublin osi, yo vizite l anpil paske li vrèman bèl e anpil moun al viv ladan l osi. Paske li gen yon pwogram ki rele Working Visa, Working Holiday, m pa sonje, men se yon viza ke ou kapab prale travay avèk li. Wè, ou ka al pase vakans epi w al travay, w al travay Irland. Donk, m konseye w vizite. Sa se byen. Ou imajine, w al pase vakans ou pandan yon semèn, epi si w vle travay, si w vle byen pwofite pandan 3 jou, epi w travay pandan rès jou an, sa va osi kòmsi lajan w depanse pou vakans lan, ou tou rantre l pandan ou nan vakans lan. Waw, sa se fòmidab. 22èm peyi an se? 22èm peyi a se Slovaki. Slovaki, bon, gen anpil moun ki konnen Slovaki, men vrèman ki pa tèlman fokis sou li, men kanmenm se yon peyi ki gen yon gran destinasyon, ki gen anpil moun vizite l, ki trè enpòtan e ki trè bèl. Donk, m konseye w vizite l. Mèsi pou konsèy la. 23èm peyi an se? Se Repiblik Tchèk. Repiblik Tchèk la, plizoumwen, gen moun ki konnen l. Repiblik Tchèk, donk, li vrèman gen moniman ladan l, li vrèman gen bèl plaj, li vrèman gen anpil bèl bagay ki enteresan. Donk, nou konseye w vizite Repiblik Tchèk. 24èm peyi an se? Sloveni. Sloveni. Wè, prèske menm jan a Slovaki. Se yo de peyi ki sanble. Men se de bèl peyi osi. Donk, nou toujou konseye yo vizite yo. Donk, pa ezite. Ok. 25èm peyi an se? Lestoni. Lestoni, donk, se youn nan ti peyi osi. Se yon ti peyi tou piti. Tou piti ki nan Ewop lan. Donk, si w gen tan, vizite l. La nou te nan 25èm, 26èm peyi a. 26èm peyi, egzakteman. Yo bokou kanmenm, hein? Oh, mon Dieu. 26èm peyi a. 26èm peyi a, nou konnen ke li se Woumani. Anfèt, Woumani li menm, li kòmanse an dezakò osi, paske pou yo retire l nan etap la. Donk, men pou ale jiska mentnan, san pwoblèm, paske akò a poko vrèman siyen, ou ka ale san pwoblèm an Woumani avèk kat idantite w sèlman. Ok, ok, ok. Ou pa bezwen menm, ou pote paspò a jis pou èpòt la, pou lè y ap fè boarding pass lan. Se jis pou lè w ap tcheke, e pa pou tcheke non, padon, pa gen tcheke. Se jis lè w ap monte avyon an, abò avyon an, donk ou bezwen paspò jis pou yo ka gade si non ki nan biyè davyon an, li koresponn avèk paspò. Men aprè, se kat idantite w. Si se nan bis oubyen nan tren w ap vwayaje pou al nan peyi sa yo, donk oubyen nan vwati prive, donk se nikèl. Ou pa menm bezwen paspò. Kite paspò lakay ou epi pati avèk kat idantite w. Men pa kont, wi, fò nou toujou pati ak kat idantite nou, pou yo toujou konnen kiyès nou ye. Fò pa janm pati san pyès idantite w, ok? Paske sinon, oh, Mesye, kòman w rele? M rele Tijak, m rele Tijak. Mezanmi, ki kote Tijan Tijak la ekri? Li pa ekri nil pa, epi dikou w p ap konn kiyès ou ye. E menm pa sèlman pou lè yo bezwen konn kiyès ou ye, imajine ke ou gen yon aksidan kòmsi ou tonbe, ou evanwi, ok? Epi yo jwenn ou lari an, yo pa jwenn pyès sou ou. Oh, yo mennen w lopital. Oh, kounye a sa pral rive byen lwen, fò y al pase w alatele pou yo konn kiyès ou ye. Ou imajine? Oh non. Fò gen toujou gen pyès sou ou, swa kat sejou ou, sa nou rele rezidans, rezidans lan, swa, anfèt, yon bagay ki gen non, prenon, kwa, epi laj ou, fòk toujou gen yon bagay sou ou, lè w ap mache nan peyi moun yo. Epi, nou pa Ayiti, ou konprann, depi nou aletranje, nou pa Ayiti, fò n mache ak bagay nou, paske m konnen moun Ayiti, Se lè y ap pati yo fè paspò yo. Men aletranje a pa gen sa. Aletranje a fò toujou gen paspò w byen fè, byen ranje nan yon ti kwen lè w bezwen pou jwenn li. Epi osi, fòk ou toujou veye pou l pa ekspire. Imajine ke ou pral pati an vakans la, oh! Epi lè w gade w wè, mens, paspò a fini. Oh mon Dieu! Epi fò m di nou, gen de peyi, w ap pran 6 an. Men chans pou ou, si w ap vwayaje an Ewop, menm si paspò w fini, se pa grav, ou ka vwayaje san pwoblèm. Men si w ap kite Ewop lan, ou prale Ozetazini, ou prale Kanada, ou prale Arjantin, Brezil, an Ostrali, Japon. Ou fin pran ti biyè, w kontan pou al pati epi, egzijibleman fòk ou genyen paspò nan men w. Toujou veye paspò a, mesye dam, toujou veye paspò a. 27èm peyi a. E anfen nou gen Bilgari. Bilgari se yon peyi vrèman ki an bès ekonomikman. Yo vrèman bese. E nou nan pwochèn videyo, nou gen pou nou rakonte w tout peyi ki te o top men ki bese. Donk Bilgari se youn nan peyi ki te, li pa t vrèman o top, men yon peyi ki te plizoumwen gen endepandans finansyè li, li te vrèman o top, men yo desann, yo desann, yo fè fon ekonomikman, yo desann, yo fè fon. Donk Bilgari osi ou ka ale, ou ka al vizite Bilgari. Et moi, j'aimerais bien apprendre à parler bulgare. Oh là là. Et j'ai un copain bulgare. Oh là là! Donk se enpòtan. E si nou kapab, nou konseye w vwayaje, vwayaje, vwayaje. Nou pa di w gaspiye kòb. Se pa sa ki esansyèl, men si w ap viv, fè tèt ou plezi, menm si se yon fwa nan ane a, ou ka ale nan destinasyon sa yo, ou ale, ou al vizite. Ben wi, poukisa n ap travay? Nou pa travay sèlman pou nou mete bèl rad. Sitou si w ap viv Lafrans, sa enpòtan pou ou. Si w ap viv, si w pa t konn sa tou, se trè enpòtan. Si w ap viv Bèljik, si w ap viv Laswis, si w ap viv Almay, an Itali, nou konnen kòmanse gen kominote ayisyèn nan vrèman an Swis, bon, Bèljik te gentan genyen l, men Lafrans nou konnen se rezo a, se la li ye, anpil Ayisyen, men lè w pran Bèljik, gen kominote ayisyèn nan osi, lè w pran Almay, kòmanse gen, menm si li epapiye, lè w pran Laswèd, gen kèk grenn, Itali osi gen kèk grenn, men nou di w sa, pe enpòt kote w ap viv la, ou kapab vizite peyi sa yo depi ou rezide nan peyi sa yo nou sot site la. Donk se trè enpòtan pou vwayaje. Bon, mesye dam, mwen di nou mèsi bokou avèk ou menm ki te pran pasyans ou, ki te gade videyo a jiska lafen. Nou remèsye w enòmeman. Men mwen konnen ke li trè trè enpòtan pou nou te fè videyo sa pou ou. E ou menm ki bliye yon ti peyi ou ta vle anvi ale pou ou pa t tande l, ale retounen sou videyo a, ekri l nan yon ti papye, epi pran ti fèy ou. Make 27 peyi sa yo nan Ewop la ou ka ale a, ok? Epi la w ap chwazi youn ladan yo ke ou ta pati avèk mennaj ou, avèk manman w, avèk papa w, avèk frè w, avèk sè w, pou nou ta pase bon moman, paske nou konnen pati an fami se pli bèl choz ke ou ka fè, paske tan kourt, tan vrèman kourt, nou pa pase tout vi nou avèk fanmi yo, toujou pati an vwayaj avèk moun ou renmen yo, pase du bon tan avèk yo. Mèsi pou moun ki te pran tan, ki te pran san, ki te gade videyo a jiska lafen. Se vre ke m konnen videyo a li un petit peu long, men ou te gade jiska lafen, mwen remèsye w bokou, bokou, bokou. Epi pa bliye pataje videyo yo, epi toujou kite yon kòmantè pou nou, pou di nou kisa ou te renmen nan videyo a. E a la prochèn pou yon pwochèn videyo. Ok, bisous, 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 je vous aime fort.